Apa ou. Apa w te la. E pòt la frape, pa bezwen pè louvri. Se Zenglen ki rive pou lage tèm la. Yo t ap bay dwèt, sa k te di se chans. Lè yo wè nou pa nan jwèt, yo blije fè konfyans. Nou twouve yon ide pandan n t ap etidye. Nou pral di nou konbyen se de fanm ki genyen. Si pase sou bote, nou pa janm ka konte. Men seksyèlman twouve ke tankou se yon kontinan. Mennaj pa ou Afrik. Surveillez-vous, hein. Ay, Lewòp, Lazi, Lafrik, Lamerik e Loseyani. N aprann sa tou piti dan la jewografi. Si n konpare lafanm o senk kontinan, nou p ap janm ka di yo konbyen tip de fanm ki genyen. Si n pase sou bote, nou p ap janmen ka konte. Men seksyèlman nou twouve. Ay, oh, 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 oh. Ay, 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 eh, eh. Oh, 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 hey. E sa papa. This is Zenglen. What? Désormais, tous les après-midi, entre 5h et 7h, Wedley vous emmène à Ultra Show, le talk show, konpa, zouk, reggae, raboday, rap and more. Invité de marque, analyse bien équilibrée avec beaucoup de rubriques. La vôtre, the biggest hits. De 17h à 19h, c'est le Top Show. Ultra Show avec Wedley Eric Fleuriot. Oh là là, ça. The biggest hits. The best DJs on your favorite radio station. Your favorite radio station. The non-stop classics. All day long. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Nou la n ap kenbe. N ap salye tout ekip la, n ap salye Wakenson Lubin ki ap fè yon gwo travay. Big up a Leslie Cicéron, mesye sa ki nan ekip spòtiv Radyo Tele Ultra. Donk mwen trè kontan. Ebyen jodi a se avan dènyè sòti emisyon sa, ki se Ultra Show, nou konnen ki se yon emisyon a karaktè sosyo kiltirèl. Donk nou trè kontan pou nou kapab la ansanm avèk ou. Te abòne epi like e kòmante yo. Donk jodi a nou pral pale de yon sijè ki vrèman enpòtan nan emisyon an, se koze Easy Mike lan. Easy Mike nou konnen ki fè anpil pale de li sè jousi. Kote Easy Mike ta varye sou mizik 5 kontinan, yon tèks ki ekri pa Richard Jean Hérard di Richie. N ap pran yon kout poz, n ap tounen. Non pa m se Widley Eric Fleurio. N ap tounen tousuit aprè poz la. Mèsi paske w rete konekte. Ultra Show. Diri Chèf bonswa, nou retounen aprè poz la, mèsi paske ou toujou rete konekte. N ap pale de dosye Easy Mike lan, kote ke Easy Mike ta chante yon mizik zenglen. N ap pale de mizik 5 kontinan, ki se yon mizik ki se yon gwo hit nan HMI lan, ki pase de jenerasyon an jenerasyon. W ap gad Zenglen, plizyè jenerasyon pase nan Zenglen. E mizik sa ki se mak fabrik Zenglen. E tout sa ke nou kapab di de mizik sa. E Easy Mike ki chante mizik sa nan yon sware, je crois se te an prive. Easy Mike ki ta varye mizik lan. Varyasyon ki sa li ye? Se chanjman de tan. E Easy Mike fè l, li pa yon pwoblèm. Pou mwen menm, li pa yon pwoblèm paske li ka toujou chanje, chanje tan mizik lan, kòmsi fè de varyasyon nan mizik lan. E m ap swiv tou, e mizisyen yo pa pèdi, e se si ke se te bagay ke yo te prepare nan estidyo, paske m pa kwè Easy Mike te ka jis parèt pou l deside fè sa. M panse ke si misye ta deside fè sa san konsantman Brutus, se ap yon gwo pwoblèm. Misye ta deside pou l varye djaz la, pou l fè yon varyasyon nan tèks mizikal djaz la, san ke li pa konsète mizisyen yo, staff manajeryal djaz la, e pè Brut, antanke mizisyen e responsab. Donk m panse se yon gwos fot ke misye ta fè, e se si ke misye pral gen difikilte pou l jere l. Nou pale de misye, nou pale de Brutus, paske si pè Brut lèse ale kon si se ta sa, alò se ap yon gwo pwoblèm. Men se si ke avan misye vin fè sa, se yon bagay ki prepare. Men mwen menm ki pwoblèm mwen genyen, se fason ke misye fè l la ki ban m pwoblèm. Misye te ka fè li wi, men li t ap tann yon moman pou l fè l. Menm jan m di w m pa gen pwoblèm li fè l, paske ou pa ka toutan w vin nan yon djaz pou se menm bagay la w ap tande, ou ka toujou tande menm mizik lan, men fòk ta gen kèk ti varyasyon ki fèt ki pou rann mizik lan ankò an vi. E a paske li la lontan pou l pa ka gen kèk ti varyasyon ki fèt, gen dwa gen yon nouvo gwouv, men gwouv la ka melanje, paske se yon live li ye, se pa yon mizik ki ap refèt nan estidyo. Nou konprann? Men pou varyasyon an fèt, gon moman pou l fèt nan live lan. M panse ke pa respè pou ekriven an, pa respè pou djaz la, e pa respè pou fanatik yo, misye te sipoze tann yon moman kòmsi lè l fin chante mizik lan, gon pati ke misye te ka deside pou l fè yon show, like, you know, misye te ka fè yon show avèk sa l fè nan mizik lan. Kòmsi l te ka tann mizik lan pral fini oubyen nan mitan mizik lan, li deside vin a yon lòt varyete oubyen lòt vibes a, ann di l konsa, ki t ap vrèman bon, anpil moun t ap felisite l. Men se jan l fè l la ki pwoblèm nan. Nòmalman, verse ke l chanje a, ke li chanje tan an, ok? Li chanje tanperati tèks lan, se te ka fè l nan yon peryòd kote ke djaz la ap, kòmsi ap fè yon animasyon, lòt bagay kèlkonk pou montre kapasite a. M panse ke se pa nan, kòmsi nan sa moun pwodui pou montre kapasite w, okontrè se nan sa w fè ou menm. Ok? Donk se nan sa w fè ou menm. E fò w toujou bay respè avèk moun ki fè. Ok? Moun ki fè. Epi kite letan reyaji. Letan. Letan vrèman enpòtan. Paske ou pa ka kòmsi deside pou fè w parèt, pandan se tan ou pa kite tan kite w parèt. Wi. Donk si w pa kite tan fè w parèt, petèt ou kapab griye bonè. Ok? Sa ka rive ke ou disparèt bonè sou sèn nan paske ou pa bay letan. E menm lanati p ap kontan paske ou pa deside pou bay letan. E se yon pwen ki vrèman enpòtan nan lavi. Ou pa dwe toujou vle se ou pou l ye, ou se one man. Fò w respekte pi gran yo. E m twouve ke Easy Mike, se vre ke lè m ap swiv misye, m wè l gen anpil kapasite, men misye manke bay tan kòmsi, oubyen jis fè travay yo, ou pa bezwen w ap di se le mwa, so, e kapasite a, kite kapasite w reyaji pou ou, kite kapasite w fè. Donk an rezime, kisa m vle fè nou konprann, se ke varyasyon ke misye fè a, li vrèman bon nan mizik la, paske menm lè mizik la la lontan, se yon patrimwàn 5 kontinan ye, avèk Zenglen, menm jan gen Djakout, lè w pale de Manny Guitar, ou pale de La Familia, se de mak djaz la. E sèt, men dèfwa tou jenerasyon yo pa menm, fòk nou kapab vini avèk ti varyete andedan mizik yo. Se yon bagay ke mwen menm mwen toujou mande. Paske m pa ka, jenerasyon yo pa menm, sa vle di si w pa vini avèk yon lòt ti koulè andedan bal yo ki pou fè moun yo kontinye apresye yon lòt gwouv oubyen marye gwouv ansyen avèk yon nouvo, oubyen pandan moun yo pral atann yo avèk sa vin yon lòt bagay ki update. Li bon. Men mwen menm pwoblèm mwen genyen, se ke misye te ka tann nan yon moman kòmsi lè l fin chante mizik lan konplètman, kòmsi verse yo nòmal, epi etan done ke se yon live ki ap fèt, ebyen tou tann yon moman ou vini pou kapab fè show a avèk pati sa a. Epi anpil moun ap apresye l. Donk se sa. Ok merci paske nou rete konekte avèk Ultra Show non pam se Wedley Eric Fleurio. N aprann sa tou piti dan la zewografi. Si n konpare lafam o senk kontinan, nou p ap janm, nou p ap janm ka di w konbyen tip de fanm ki genyen. Si n pase sou bato, nou p ap janmen ka konte. Men seksyèlman nou.